bon, bon sèvis nan lakou Brezil. Goldo, sa k ap fèt? Anfòm, wi, n ap kenbe. N ap kenbe. Jodi a la, nou kontan paske staff la rantre lakay ou. Nou bezwen pou pale nou enpe de travay sa. Bon, efektivman, lè m te antre nan Brezil, m te fè, m te antre an 2013, aprè 1 an edmi travay di avèk blan, epi m te vin arive kanpe yon biznis. Se ki biznis? Se yon sant entènèt, epi kwafè, salon, epi m vann pwodui kosmetik tou, tout moun amize yo ase byen. Kòm nou kapab remake, jan Goldo di a la, si m ta bezwen yon ti krèm, m ap jwenn li la. Si m ta bezwen yon ti cheve, m ap jwenn li. Jan ke li di l la, ke non sèlman li bay sèvis kwa, e li gen kwafè a la, li gen kote pou w ka navige, epi w ka fè apèl gratis, se sa. Gratis Goldo, epi yo pa peye pa gratis. Kòman sa? E kliyan yo, pa sa non, w ap peye lè w vin fè apèl. Konbyen kòb minit Ayiti a, Goldo? A 1 reyal, men li gen kote ki 1 reyal 25, men 1 reyal. Se jis pou rale kliyan. Wi, men y ap di m anpil kliyan Goldo akoz ou pa gen bon reyal. Mèsi pou patisipasyon. Mwen paske ou ban m anpil sèvis. Ah Goldo, sèvis yo wi, se sa. Non, se sa. Si w te gen yon mesaj ou t ap voye pou piblik la, sitou jèn k ap vin Brezil yo, kisa l t ap ye nan moman? Bon, sa m ta renmen di piblik la epi jèn k ap vini yo, sitou jèn ki vini isi ki poko gen madanm, pitit, isi se yon peyi ki trè di. Lè yo vin isi aprann yon bagay pou yo fè, epi pou yo fè avni yo. Brezil ka fè avni, men fò gen yon konsèv pou pa gaspiye lajan adwat agoch, paske isi se yon peyi ki di se vre, men w ap viv kanmenm. W ap viv kanmenm. Mèsi anpil wi Goldo. Pa gen pwoblèm. Rete ak Bondye ok. Rive kounya la nan renmen sa, renmen sa. Swiv mwen, nou pral wè kòman mesye konn pale.